¿Sabes lo que me molesta? Aquí tengo 52 familias comiendo de este. Tranquilo. Aquí está impotencia. Tranquilo, patrón, tranquilo. Yo, ¿cómo fue? No, 52. Maldita impotencia. Bonjou, bonswa tout moun, nou nan Lawomat Kreyòl, jan w ap gade l la a, nou konnen yè swa te gen yon ensidan ki te pase isit la, ki fè anpil bri, e sitou avèk kominote ayisyèn nan k ap viv isit la, nou te konnen kisa ki te konn ap pase deja avèk kesyon imigrasyon vire tounen k ap leve ayisyen. E yè swa, sa k pase a ankò pi grav, yo pa sèlman parèt pou yo di yo pran ayisyen ilegal, non sèlman yo te parèt ta, nan yon lè yo pa ta dwe parèt, yo antre nan restoran an, yo bwote moun, yo bwote w, ke w te gen papye, ke w pa t gen papye, menm sitwayen ameriken yo, yo bwote. Se sa k fè nou menm, pou n te konn kisa bagay la ye, nou te deplase vini nan Lawomat Kreyòl pou n te kapab konnen plis detay. Donk, nou pral envite w swiv yon konferans pou laprès ansanm avèk pwopriyetè Lawomat la, gen konsil Santiago a ki te la, e gen lòt moun ki pale, responsab nan klèb la. Ou pral genyen tout detay, nou pral envite w swiv videyo sa pou kapab genyen plis detay. Ann gade ansanm e pa bliye pataje videyo sa pou l rive tout kote, paske tout sa w ta renmen konnen konsènan sa ki pase a w ap jwenn li anndan videyo sa. Maten an nou la nan Lawomat Kreyòl pou nou akonpanye antreprenè ayisyen nou yo ki viktim yè swa de mechanste, si n vle, m ka di l konsa, de imigrasyon dominikèn nan Santiago. E li te ka zòn 10è edmi, pral pou 11è, lè m resevwa yon apèl de Carl. E lè m vini la, malgre m prezante m bay mesye yo, yo gen youn ki ale menm ki pouse m, lè m di se mwen ki konsil jeneral, Bertho te bò kote m nan, ki konsil jeneral Dayiti a Santiago, donk ki la pou m reprezante Ayisyen yo lè yo gen pwoblèm pou m entèveni pou yo. An reyalite, m ap kite se mesye yo ki ekspoze sitiyasyon an. Men mwen panse moun yo, imigrasyon isi a pa respekte pwotokòl ke nou gen depi 2004 avèk gouvènman dominiken an, ki di depi l fin fè 6 è nan aprèmidi, yo pa ka ni atake, ni vin pran moun, vwa menm pou yo depòte yo. E nan fen semèn, sa di nan wikenn, sa pa posib non plis. Ò, li te 10 è edmi, ap balanse sou 11 è di swa, anplis ke moun yo anndan yon antrepriz, moun yo ap manje, moun yo ap bwè, moun yo ap diskite antre yo, imigrasyon vini l bote tout moun yo. E yo tèlman ap bote moun, gen moun ki gen rezidans amerikèn, paspò ameriken, menm yon dominiken, Sou la nou a pale de sa plis, menm yon dominiken yo pran. Donk, pou mwen menm, se pa yon bagay k ap fèt nan kad travay migratwa ke peyi a gen dwa pou l fè. E m toujou di tout sitwayen ayisyen m ap travay ansanm avèk yo, tout lidè kominotè m ap travay ansanm avèk yo, m toujou di pou yo respekte lwa migratwa peyi a. Men sa k fèt yè swa pa gen anyen a wè a kesyon lwa, kesyon migrasyon. Se yon bagay pèsonèl, se yon bagay rasis. Paske gen kreyòl ladann, paske gen ayisyen ladann ki sòti pou yo depòte moun yo e fè maltrete moun yo, men vrèman se yon movèz sitiyasyon ke moun yo viv yè swa. M ap kite Carl avèk lòt kòlèg yo, lòt konpatriyòt yo eksplike sitiyasyon, men mwen la pou m akonpanye yo paske se travay pa m sa. Bonswa tout moun. Mèsi a chak grenn moun ki fè deplasman la jodi an ki la pou vin sipòte. L'union fait la force, m apresye wè depi maten tout apèl m ap resevwa, anpil moun sa deranje, ki konnen Lawomat depi lontan, nou pa janm gen modèl pwoblèm sa yo. E yè swa gen yon sitiyasyon k pase la ki te trè grav. M vle fè nou konnen ke n ap travay men dan la men avèk konsila ayisyen an pou sa pa repete ankò. Se pa premye fwa sa repete an Repiblik Dominikèn, men m panse se dènye fwa. Si nou leve men nou, si nou leve vwa nou ansanm, m panse se dènye fwa sa ap fèt. Paske m panse ke li absid, li se yon bagay san sans pou w antre nan yon biznis a 10 è 30, jan konsil la te di, apati de 6 è, pa gen moun ki ka, ou pa ka depòte, ou pa ka, ann di migrasyon pa travay aprè 6 è. Pou w vin nan yon biznis kote ki gen etidyan, yo pran 2 moun avèk paspò ameriken nan men yo, se anbasad amerikèn yo oblije rele pou lage yo. Yo pran pwopriyetè biznis lan, ki se Jonathan, ki se asosye m, avèk yon sedoula, jis paske yo di l pale kreyòl, sedoula nan men l lan se yon fo sedoula. Nou te jwenn fòs piblik la, nou te jwenn fòs anpil moun ki t ap sipòte nou. E jodi a la ankò, nou pwouve ke lè yonn gen pwoblèm, tout soti. Mande pou sa, pou l rive kote l dwe rive a, pou l rive nan enstans konsène yo, pou nou jwenn yon solisyon avèk sa, paske nou bouke fwa sa. Li pase Eurofolia, li pase anpil kote kapital, nou viktim anpil de li, pèsonn pa janm pale. Gon rezo mafya k ap travay, depi s on machin ki gen plak ayisyen ki pase sou wout Bonao, yo fèmen w, yo di w se lapolis, yo antre nan raje avè w, yo vòlè w, yo bat ou, Ayisyen pa janm pale. Si nou rete konsa kòman y ap fè konnen sa k ap pase a? M mande nou fòs, m mande nou kanpe, denonse move bagay paske isi an, wi se pa lakay nou l ye, m konnen se pa lakay nou l ye. Men nou tout ki la nou la pou sitiyasyon pa nou nan peyi nou. N ap sove pou yon move sitiyasyon politik nan peyi nou. Se sa k fè jodi a nou la. Men m panse ke gen dwa imen, gen dwa de lòm, m panse ke sa k ap fèt la la nou pa sipoze aksepte l. Sitou si nou legal, sitou si nou gen papye nan peyi an, n ap pote kòb nan peyi an, tout moun isi ap peye dlo, n ap peye kouran. Dominiken pa respekte nou, men l pa konnen fòs ekonomik peyi an depann de nou. Si nou fè kalkil, konbyen kòb kay, dlo, kouran, manje nou depanse isi a, si nou t ap depanse sa lakay nou, lakay te ka pi bon. Men sitiyasyon peyi nou, kidnaping, yon pakèt vye bagay k ap pase nan peyi an pa ba nou chans pou nou ta envesti lakay nou. Sa k pase yè swa la la, si se lakay mwen l te ye, l pa t ap rive m. Jean Bertho toujou di m li trè souvan, la pa lakay nou. An nou travay avèk limit. Aprè tout envestisman sa pou w vin yon bon maten w vin ou fèmen yon biznis pou tèt li do di w. Men m konnen ke gon Bondye nan syèl la k ap gade e ou mèt tande sa w tande si nou mete vwa nou ansanm, si nou tout kanpe nou di non sa p ap pase fwa sa. Se pa Lawomat sèlman non li p ap pase. Li p ap pase Lamanjay, li p ap pase Ayizan, li p ap pase Joana Pikliz, tout biznis ayisyen pou yo respekte yo. Paske chak grenn antreprenè ki la k fè yon envestisman, li gon kantite de anplwaye l ap peye chak kenzèn, gon kantite de fanmi k ap viv de li. So m panse ke sa se a respekte. M panse ke nou pa bezwen, nou pa bezwen fè nou pase pou sa nou pa ye, nou pa bezwen pran peyi paske peyi pa pou nou. Men omwen sa ti minimòm sa panse nou merite l antanke antreprenè isi a. Ayisyen fwa sa kanpe. Pibliye l, pran link sa yo, voye ale. Mete l sou paj nou, voye l ba zanmi nou pou nou fè sa pa repete ankò. Pou nou fè sa sispann fèt paske li fèt twòp. Imigrasyon gen dwa travay si gen ilegalite. Men la, yo p ap travay jan yo dwe travay la. Se imilyasyon la, se abi. So, an nou kanpe leve vwa nou ansanm pou nou di nou bouke. Gouvènman peyi an, nou bouke, nou menm ki etranje, nou deplase. Akoz de nou, nou pa ka nan peyi an. Akoz de sitiyasyon peyi an, nou pa ka la. Kote nou ye a voye je gade nou paske nou bouke. Nathan Solano se ko-owner isi a. Nou tout pase yon move eksperyans yè swa. Mwen se dominiken ayisyen de papa, de pè dominiken e de mè ayisyèn. Pou Amerik Latin nan, an Repiblik Dominikèn pa egzanp, epi yo kite tout rès, pa egzanp Amerik di Nò, Lewòp, sou kont Washington. Lè sa n ap vin jwenn paspò pi rapid. Men tan ke se sèl Washington k ap fè tout paspò yo, pou tout misyon yo, l ap toujou difisil, menm si n gen kantite machin ki dwe genyen, paske nou bezwen resous imèn tou pou sa. E poukisa nou pa fè paspò yo Ayiti? Dezyèmman. Nou ta lese fè yo Ayiti pa mache. M pa gentan di w poukisa.